Komisè Muscadin, Jean Ernest Muscadin, se komisè Miragwàn, se yon komisè Junior Jean Baptiste. Ki gon bèl kote anndan sosyete a. Ou poko rankontre l. M poko rankontre l. Men se son stil, pou mwen menm, Muscadin konpòte li mete tout bagay de kote pou konplèks Verite pa ka kache. Li benefisye de pòs ke li ye la pou se komisè Oye! Kilès nan nou ki vle, men gon jan pou sa rive. Byen pre pa lakay pa vle di nou fin batay. Oh. Èske nou mobilize pou avni nou pwoteje? Èske nou pral angaje n pou inosan pa peye? Byen pre pa lakay pa vle di nou fin batay. Oh, pou yon fwa, yon fwa, yon dènye fwa. Mass Konpa. Pèp la mande kont. Wi, fòk nou fon balans. Si 3 fwa pa jou manje, lòt la san kolasyon. Nou fè twòp enpridans. Twòp sèvo gaspiye, men sa pa fè sans. Tout sa ki gen konpetans, moral ak entèlijans. An nou pa aji ak emosyon. Lè jan de bòn entansyon. Si nou pa fè balans, li evidan n pral koz yon gwo evènman. Sa ki koupab ak inosan. Pèp ayisyen nou ye, e nou la pou lontan. Tout sa ki gen konpetans, moral ak entèlijans. Yon apèl a sa gen konsyans. Lè jan de bòn entansyon. Sing it! Verite pa ka kache. Pèp la mande kont. Mass Konpa. Ala traka! Nan, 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 nan. Tout moun pa ka rele bare. Verite pa ka kache. Veye, veye, veye. Tout moun pa ka rele bare. Veye, veye, veye. Pèp la mande kont. Se sou. Libète inivèsèl pou Ayiti. Wè m di verite inivèsèl pou Ayiti nan kesyon mekanik de pwodiksyon gang yo. Pi gon moun janm, a chak fwa ke w ap gade gang yo, fò w eseye gade mekanik de pwodiksyon mesye yo. E nan mekanik de pwodiksyon gang yo, piga n janm bliye ke gang yo, Ismaël, yo toujou o sèvis e an sèvis. Peyi a gen istwa l. Sa gen anviwon 15 an, plis de 15 an, se te Site Solèy ki te enkarne, m kapab di, basyon gang nan peyi Dayiti. Mentnan, depi kèlke tan, se lòt rejyon nan peyi a. Ban m tounen avèk nan pwen m nan. Mekanik k ap pwodui gang yo, gang yo, yo toujou an sèvis e o sèvis. Ismaël, an sèvis de ki, o sèvis de ki? Se toujou o sèvis de kartèl d'intérêt. De ti gwoup. De kartèl politik, de kartèl ekonomik ki gen gwo enterè aske gang yo, yo vin pi pwisan anndan peyi a. Katèl politik, katèl ekonomik, se toujou ki kontwòl gang yo. Gang yo. Mentnan, il faut comprendre que mesye Muscadin, ki rive avèk tout bòn fwa l, tout lanmou l gen pou rejyon peyi l, tout kouraj li, tout tenasite l pou l venk mesye yo, pi gwo ènmi Muscadin se pa gang yo. Se se kartèl. Wi, se katèl. Se kartèl politik e se kartèl ekonomik. Fon ti tann mwen wi. Yo pa konvoke Muscadin pou yo di vin pale w. Ban m estrateji w gen pou demantle gang Matisan an. Paske w di ba w 500 polisye. Men yo konvoke l paske gen yon ti erè k rive. Toutafè. M pa konn si w dakò avè m non. Byen si, mèsi pou ti ajou a. Yo pa konvoke l paske l di ban m 500 polisye. Monchè, vin pale w Muscadin, w ap fè yon bèl travay anndan peyi a. Yo pa konvoke l pou sa non. Yo konvoke l paske gen yon ti erè k rive. E m gade reyaksyon yo, kou sa a ka pa pase. Jisteman. Mentnan, èske se paske Muscadin ap mizle gang yo nan Miragwàn, l ap arete anpil nan yo, e ke se gang la, se bandi la ki te o sèvis de kartèl politik e kartèl ekonomik sa yo, yo fache, yo ponpe, yo frape pye atè epi yo di non, fòk yo revoke misye, fò n voye deba la aswè a. Deba se la l pral ye. Èske se paske nèg politik sa yo, nèg ki nan ekonomi anndan peyi a, estime ke mesye sa ap met twòp, mesye sa ap mate gang yo twòp? Muscadin gen de moun li deranje monchè. Menm jan Ronald Richemond gen moun li deranje okay. Muscadin deranje moun. Gen yon bawo avoka oubyen sèten moun nan bawo avoka okay di fò yo revoke komisè Ronald Richemond. Sa n vle anndan peyi a? Se paske nèg sa yo deranje de moun. E pa nenpòt ki. Pa nenpòt lèkèl, nèg sa yo deranje anpil moun. De moun ki gen bra long, de moun ki pwisan anndan sosyete a, ki vle aske Ayiti a pa egziste ankò, paske yo menm nan tèt pa yo, se pouri sitiyasyon an, se kontwole gang yo, alafwa pou yo elimine advèsè, alafwa pou yo sèvi avèk yo pou sèvi enterè yo, ke swa lè gen eleksyon, ke swa pou konsève monopòl. Gwoup nèg sa yo fache, Muscadin deranje yo. M pral di w bagay. M pral di w. Sitiyasyon, Muscadin se yon nèg ki Miragwàn, k ap fè gwo travay sa yo. Se yon nèg ki toujou prè pou pwoteje enterè Leta. Gen de dwa nèg k al fè manifestasyon nan APN. Li di men 4 nèg pou enterè pa yo pa ka, pou yon kontra yo anile pa ka vle bloke yon peyi, pa ka vle bloke yon vil. Ò yon pò nou konn sa l vle di. Men fò n pwoteje komisè Muscadin. Lè w konvoke komisè Muscadin, èske n voye yon elikoptè al chèche l? Bèl kesyon. Paske se yon nèg ki enpòtan pou peyi a jounen jodi a. E ke lavi l menase paske l ap mate gang yo depi dè mwa. M vle la repiblik tande sa. Se yon nèg ke lavi l menase paske li rive mete lapè nan Chalon, li rive mete lapè nan Miragwàn, e ke tout gang nan gran sid peyi a, e ke gang yo ta byen renmen gen pwomosyon. Ban m di w yon bagay, yon nonm tankou Muscadin chak jou li dòmi yon kote wi. Paske mwen m pale avèk moun nan, chak jou Muscadin dòmi yon kote wi. Paske l ap trake moun. L ap trake moun. Mwen m te gen ti rapèl sa m fè Muscadin, tande. Ou se yon komisè gouvènman, w ap fè anpil travay anndan peyi a. Imaj sa a li pa t dwe pran lari. Sa k pase a li pa t dwe pran lari. Toutafè. Men, nou wè y ap kesyone yon moun apre n tande bri katouch tou senpleman. Men n pa konn sa k pase. Men nou pa oblije ap konvoke l. Èske nou voye yon avyon al chèche l? Paske se yon nèg peyi a bezwen wi, Muscadin. Nou bezwen 10 Muscadin, 100 Muscadin nan tout enstitisyon leta yo wi, Jovenel Baptiste. Nou bezwen Muscadin nan tèt peyi a kòm prezidan de la Repiblik wi. Nou bezwen Muscadin kòm premye minis, kòm minis de la jistis, kòm minis de lenteryè. Sa vle di, se yon moun ki dwe pwoteje. Pa pran l paske se Muscadin, yon ti nonm nwè, se Miragwàn li ye. Miragwàn fè pati de peyi a. Toutafè. E l t ale lekòl. Si l komisè gouvènman. Wè, sa ki nwi m nan, yo pa rele l vin di Muscadin, ou di ba w 500 polisye. Yo pa pete ba l santi menm lè l di sa, Juno Jean Baptiste. Boukante lapawòl. Lè l di bay 500 polisye, l ap mete lapè nan Lwès la. Men yon ti erè l komèt, tou senpleman. Yo konvoke l, li fè tole sou rezo sosyo, yo konvoke l pou sa. E se nou k pral gen lapawòl. Èske n dakò pou Muscadin vin Pòtoprens? Èske n dakò yo sanksyone l pou sa k rive a? E se laprèv pa Mil Ismaël ke gang yo, bandi yo, yo gen mèt. Fòk peyi a konn sa. E nou pral louvri liy nan pou n bay pèp la pale. Non, se pèp la k pral pale. Èske Muscadin dwe pran machin pou l pase Matisan, pou l mouri sou kont peyi a? Sou moun ki konvoke l yo. Sou de moun ki gen enterè politik. 47 65 56 76, 46 94 20 20, 305 677 05 25. Nou gen 3 nimewo pou n pale sou dosye Muscadin ki konvoke pou vin nan ministè de la jistis demen. Kote l dwe pase? Èske se yon elikoptè n ap voye pou li? Èske se Miragwàn nou pral tande l? Èske l dwe vini? Kisa l fè ki fè l merite lanmò? 305, bonswa. Bonswa. M salye Gaël, m salye konfrè a. 94, bonswa. Alo? Bonswa. Alo? Wi, ou an onn, ou mèt pale. Ok, dakò. Bon, m se Muscadin, m pa gen pwoblèm yo konvoke m, men m pa ka kite vil mwen an konsa. Y ap vin jwenn mwen anba. Kòman? Muscadin pa ka kite vil li a konsa, yo konvoke l, y ap vin jwenn li anba. L ap kisa? Misye pa ka kite vil Miragwàn nan pou kò l. Son nèg Miragwàn m pa ka dòmi san li, m dakò l fè erè, ok, pa gen pwoblèm. N ap konvoke misye, n ap vin jwenn misye Miragwàn. Misye pa ka kite Miragwàn. Si pou l moute Pòtoprens, se kapab pou vin travay Pòtoprens. Mèsi anpil paske w te rele. 47, bonswa. Alo, alo, kòman nou ye la, mesye? N ap batay. Bese volim nan pou nou, silvouplè. Ya, men, m salye w Ismaël, m salye kòlèg ki bò kote w la. Juno Jean Baptiste. M salye Juno Jean Baptiste, ok, Juno 7, m salye w. Se pa Juno 7, se pa pòs. Le monde entier k ap tande w la. Mèsi. Monchè Ismaël, nou pa ka viv nan yon peyi pou n gen yon òm konsekan konsa. Pou yon ekip nèg chita la ap fè kòb nan peyi a. Pou yo chwazi ap konvoke Muscadin pou vin fè kisa? Nèg sa yo, se pou erè, pa gen moun ki pa, pa gen moun k ap viv ki pa fè erè, sèl Bondye ki pa fè erè. Dayè nèg sa yo konnen se yo pa konvoke Muscadin paske l fè ti erè glise a menm jan w t ap pale talè a, ti erè glise non, yo konvoke Muscadin paske l ap met lòd. Moun sa yo pa asepte lòd met nan yon peyi. Jan w wè y ap fè l la se lajan yo vin brase, brase pèp la, brase nanm pèp la pou yo kite ensekirite a atè a yo menm pou yo ka kontinye vòlè. Se sa y ap fè la. Paske Muscadin menm pa sipoze ap travèse Matisan menm. Se yon sèl travèse pou Muscadin ta travèse Matisan, se bal 500 nèg la pou l met lòd nan Matisan, lè sa l ap mete l atè a lib pou l pase. Muscadin sipoze ret nan Miragwàn, e nèg yo si yo vle tande l al jwenn li. E si yo pa vle fè l pou popilasyon Miragwàn nan kanpe an kwa pou bloke tout rès depatman yo pou mande pou Muscadin rete nan peyi l. Paske nèg sa yo twò mechan, yo fin manje Jovenel, kounye a yo tyen aske tout òm ki kanpe pou bay peyi a yon souf, fòk yo manje l tou. Ou pa wè nèg yo kanpe la kareman, yo di w y ap remèt Sogener tout afè yo, y ap bat pou atake tout avoka ki t ap diskite pou Jovenel. Nòmalman sa di nèg sa yo, yo deja pwouve ke nèg ki la yo se nèg Dimitri Vorbe yo ye, se nèg bann nèg ki gen nèg Boulos yo ye, afè nèg sa yo y ap regle. Mèsi anpil paske w te rele. Lajan li a bon pou yo. Mèsi anpil. 305, avan n ale nan 305, yo pa konvoke Muscadin pou yo onore l non, Juno Jean Baptiste. Non. Pou travay l ap fè nan Miragwàn non. Yo konvoke l paske gen de moun petèt li deranje. 305, bonswa. Bonswa, kòman nou ye? N ap batay, kòman w ye? Monchè, Ismaël Valestin, ou se frè m. M p ap bay non m non, men m ap pran, m bezwen pouse nimewo a, m gon bagay m gen pou m di. Ou konnen m pa ka wè nimewo a paske w rele nan entènat. Jèn gason pa m, pa afè pa m. M pa de Guerrier Henry menm non. Guerrier Henry ap vini pi wouye, pi koupe. Monchè, m p ap ban nou manti mesye, nou se kè m mesye, nou se kè m. Nou se kè m. Aktyèlman la, m ap travay, m nan travay la, m ap tande emisyon an la. Gen anpil bagay m gen pou m di wi, men gen bagay m pa ka di sou rezo lan kounye a, m ta renmen rele w m ba w enfòmasyon apa baz. Men li t ap bon. M pa gen pyès pwoblèm avèk pyès nèg Ayiti. Tou senpleman, wè afè bagay ou te tande nèg yo ap konvoke Muscadin an baz. Lè w wè Muscadin ta rete nan Kasi a avèk lòt nèg yo, gen enfòmasyon m konnen paske mwen se gwo enfòmasyon yo ye mesye. Mesye wè Nenel Cassy mesye, m p ap ban nou manti, mwen m pa nèg Miragwàn, men m gen kèk ti feedback m te konnen, baz. Nèg sa pa lè yo arete misye pa anba, misye pa t al anba pou bon men misye t al anba pou gade pou l te fè krim anba tande mesye. Se sa m di nou. Ou wè Muscadin, m p ap ba w manti, m pa konnen ke nan peyi etranje a m pa ka voye yon 200, 300 dola pou m pa ka fè anyen pou li. Men si m te gen sipò m te ka ba li, menm si se gaz, m te ka foul machin li gaz pou travay l ap fè a mesye, m p ap ban nou manti. Si m gen yon komisè konsa nan depatman kote m ye, bon, bon, oke, bon, nèg Gonayiv m ye menm, nèg Gonayiv. Si m gon komisè konsa an Gonayiv patnè m pap baw manti m pa tap bezwen ankò mesye. Imajine w pou w wè, ban m esplike w byen. Lè bandi Vilaj de Dye te touye polisye yo, m pa janm wè evoke nan yo te konvoke Izo non. Lè yo te fè Izo, èske te konvoke Izo? Non yo pa t konvoke Izo. Enben ok, on bandi touye men, gade yo touye on bandi mesye pou yo nan konvokasyon mesye. Mwen m pa mwen misye papa m yo te tire li mèt manman m. Depi se bandi yo tire li mesye. Lè konsa lòt la pran egzanp wi mesye. Lòt la pran egzanp. Bon, ok, Ismaël, m panse ke m ap rele w, ok, m ap rele w. Non, ou kapab ekri mwen paske mwen pa wè nimewo ou an, ou kapab ekri mwen menm pèsonèlman nan, ou mèt rele m nan 47 65 56 76 w ap jwenn mwen. M na pale pi plis paske m pa ka se, m pa wè nimewo pa w la. Antouka mesye, m konnen ke, m konnen Bouka la pawòl, m konnen tout peyi ap tande l. M panse mesye fò nou mesye afè konvokasyon Muscadin an, lè yo gen la yo fon anbiskad pou Muscadin pou nèg ka touyel baz. M pap baw manti, sa pa gen anyen ladann mesye. Konvokasyon se bagay Nenel Cassy paske Nenel Cassy pa zanmi misye baz. Li pa zanmi Muscadin bagay m konnen trè byen baz. Mèsi anpil. Vòlè, vòlè nèg sa yo. Mèsi anpil. 47 bonswa. 47 bonswa. Wi bonswa. Bonswa kote wap koute nou? Oditè sa pa avèk nou. 46 94 20 20 305 bonswa. Alo bonswa mesye Valestin. Bonswa. Mwen nou Muscadin okap wi. An nou pran okap non Valestin pou lay lakay nou. An nou pran non. Valestin. Okap oubyen pòdepè. E 2 kote sa yo Muscadin merite. Se Miami m ye la souple. Banm nimewo pou okap li non souple. Silvouplè. Oh wi. Mande pou yo voye okap pou nou pòtoprens twò cho pou Muscadin. Silvouplè. Alò, ann rete sou konvokasyon l lan demen nan ministè de la jistis pito. Mèsi anpil. Alo? Mèsi anpil. Alo, bonswa. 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 Mezanmi Muscadin pa nou an nou pap ka bay li. Se li menm ki souf nou, se li menm ki nanm nou. Kote wap koute nou dabò? Map koute w Fondènèg. Ann pale. Muscadin se souf mwen, Muscadin se nanm mwen, li se papa m, li se pitit mwen, li se mari m, li se zantray mwen. Si yon moun ta panse Muscadin mal, se mwen w panse mal. M sonje m te gen yon pitit ki te malad, m tap pase m pral lopital Miragwàn Chalon. Pitit mwen an te manke mouri tèlman lari Chalon te bloke. Men depi m gen papa m Muscadin, m mache lib, m fè sa m vle. Si yon moun ta panse Muscadin pa m nan mal, se nou ou panse mal. Pèp Fondènèg, pèp Bouzi, pèp tout kote. Si yon moun atake Muscadin, se nou atake. Se nou menm ou atake. Muscadin se zantray nou, se pa nou ye medya. Mèsi anpil Fondènèg paske w te rele. Junior Jean Baptiste, ou vle di yon bagay? Wi. E bon, sa m ta pral di se ke m vle peyi a konprann ke pouvwa, les pouvoirs politiques jeneralman, pou yo rete, pou yo fè anpil tan ap jere yon peyi, yo kapab kreye tout fason pou yo rete. E jeneralman, yonn nan fason pou yo rete, yo kapab jenere enstabilite a e jenere gangsterizasyon an. 305, bonswa. 305, bonswa. Hello, se Boukante lapawòl? Wi, ou an onde ou mèt pale, se Boukante lapawòl. Men mwen menm, franchman mwen menm, lè m ap gade nèg Ayiti yo, nèg Ariel yo, Nenel Cassy yo, nèg sa yo bay moun, bay Non, ann rete sou Muscadin, sou konvokasyon l lan. Travay konsa anndan yon peyi, pou Nenel Cassy ranje konbinezon a Izo, li konvoke Muscadin Pòtoprens pou l mouri. Pinga Muscadin mouri. Si Muscadin mouri pou pèp la leve kont Nenel Cassy yo pou al mache boule yo touye nèg sa yo. Mèsi. Mèsi anpil paske w te rele 47 65 56 76 se 47 65 56 76 305 677 05 25 46 94 20 20 se 3 nimewo sa yo n gen pou n kapab pale 47 bonswa. Bonswa mesye Jovenel. Kote w ap koute nou? Kafou. Ann pale Kafou. Men nèg kout de fè. Alò, nan peyi an, se yon bagay ki senp. Depi yon moun kòmsi gen volonte pou l travay, pou fè peyi sa a, se yon moun, pou fè peyi a peyi vrèman tout nèg ap leve kont ou. Paske nèg sa yo gen yon pakèt moun nan peyi yo mete nan peyi sa kòmsi pou yo detwi tout moun. Yo gen plan yo. Alò imajine w, sa k rive a petèt se yon erè li ye. Mwen menm byen ke mwen menm depi lè m te wè videyo a m te felisite l paske mwen menm se yon nèg ki kont gang nan tout vi m. Bon toutan m viv si m jwenn 999 nèg met ansanm avè m si yo vle m al Latin m prale. Yon peyi pa ka fonksyone kòmsi se bandi sèlman ki gen fè lalwa ladan l. Kòman w ka imajine w, petèt se ka yon moun ki pran videyo a pandan ke misye ap fè, pandan ke misye ap fè bagay la. Epi yo lage l. Yo pa teni kont de sa non. Sa se yon paramèt kòmsi ki trè trè enpòtan men yo pa metrize. Se gen dwa, se gen dwa se pa misye ki lage videyo a. Byen ke byen se yon erè wi. Poukisa se pou sa yo chwazi konvoke l? Pandan ke misye ap fè tout bon travay sa yo, trake bandi. E lè bandi yo pran konbyen moun yo tiye? Yo pran konbyen polisye yo tiye, yo rache yo? Konbyen moun ki te enstale? M tande yon pakèt jounalis, m tande nèg ki lòt bò k ap di yon pakèt bagay, yo montre w, yo montre yo di si yo dat yo se bon konseye. Poukisa yo pa janm ba yon konsèy pou Matisan? Li mande 500 polisye, poukisa yo pa rele l, yo di konsa, yo konvoke l, yo di konsa, monchè, kisa pou m fè, n ap ba w 500 polisye a, kisa w fè, kisa w fè, kisa w vle ankò? Kisa w vle ankò? Ki akonpanyeman w vle? Mwen menm m wè se yon nèg m prèske pa ni pou li. Wè si yo chwazi pou yo fè misye yon bagay, bon yo mèt tou anèk fann peyi a, fann peyi a an 2 yo tou konnen pa gen peyi ankò paske nèg yo deside, deside pou yo detwi tout moun nan peyi a. Pou ki rezon? Kòman w ka imajine yon moun ap fè yon travay konsa, yon travay òfè, apre Muscadin pa gen okenn lòt moun ankò ou kapab felisite pou travay l ap fè nan peyi sa a? A paske nèg la kòmsi tiye yon bandi, yon bandi k ap mache touye moun. Donk yon nèg Matisan kounye a pou moun ta di bay. Bon se kote kòmsi pa ta dwe egziste menm wi. Pou mwen si m ta gen posiblite pou m ta kraze peyi sa a, pou m ta kraze.